yo gaspiye tout afè m epi yo pran kòb mwen. M ap mande otorite. Konbyen kòb yo pran? Konbyen kòb yo pran egzakteman? Yo pran 360 dola ameriken pou mwen, yo pran 4860 dola ayisyen pou mwen. Men se mesye k ap deboure, mesye jij depè te vin avè yo a, se yo k pran kòb la anndan an. Mesye jij depè te vin avè yo a, polisye yo ye? Non, mesye, bon, mesye yo vini nan yon bis, nan yon otobis. Bis la pote nèg sa yo sèlman, yo pa pote lòt moun. Ki tip de nèg yo ye? Nèg zanno nan zòrèy, bout pantalon, se nèg sal a sapat, pye boyo, ou pa konn kote nèg yo sòti. Madam, e bon, jodi an la nou lakay ou. Alò gen yon ensidan ki li menm te rive ou avèk yon polisye. Rakonte nou non, kijan sa li menm li te ye? Ebyen, kòman sa te ye, mwen nan kay la depi 2, mwen gen 9 an ladan l. Epi pandan nou gen 5 an konsa, nou wè yon polisye ki rele Jameson parèt, li di nou ke mèt kay la di ke pou l rekipere kay la pou li. Men li pa gen manda nan men, li pa vin a manda, li pa vin a bagay. Epi lè m di bon, si mèt kay la di w pou rekipere kay la pou li, epi se mèt kay la ki voye mete nou nan kay la. Mwen ta panse ke mèt kay la ta akonpanye w, oubyen li ta chache wè nou avan, epi pou li gen kontak nou, pou l refere nou, ou menm, si se ou menm ki ap alatèt nou, oubyen si nou p ap la toujou pou n konnen. Li di wi, se mèt kay la ki mete l nan kay la, mwen menm se pou m sòti, l ap ban m yon lòt kote pou m rete, bagay sa yo, paske l ap bezwen espas la. Epi, lè m kòmanse, m di mwen menm, m pa ka sòti konsa. Bagay sa yo. Epi yon bon jou, li vin a lapolis la, li vin avèk jij depè la, yon pakèt nèg, m pa konn kiyès yo ye. Li vin avè yo la, y ap ekri. Men jij depè li vini avè a, ou idantifye l? M pa konn, non. Paske se yon pakèt nèg ki t ap ekri bagay sa yo. Epi li di, men yo te gen lapolis avè yo, bagay sa yo. Kounye a, lè m kòmanse pale, epi m di, bon, M di jij depè yo ke nou gen fanmi mwayèn, nou gen fanmi rich, nou gen fanmi pòv. Sa ka rive, mwen se yon fanmi pòv, se yon kay m ap jere, nou pa ka vin konsa pou nou di m deyò. Vwala, donk sa se konsa ti mesye yo, yo antre lakay moun yo. N ap gade la. Yo antre lakay moun yo. Nèg yo kraze, yo brize. Sa li menm li fèt, li fèt nan Dèlma, li fèt nan Dèlma 33. Gade. Gade se tout sa ke mesye yo kraze pou moun yo, voye bay moun yo deyò. Tout vye chèz mwen yo, yo kraze tout nèt. Tout afè m. Donk se dezòd sa ki gen nan Dèlma la? Wi. Paske yon sèl ti frizè mwen te gen la. Lè nou vire dèyè a la, n ap wè tout dlo nèg yo mete nan lari, yo gaspiye tout afè m epi yo pran kòb mwen. M ap mande otorite. Konbyen kòb yo pran? Konbyen kòb yo pran egzakteman? Yo pran 360 dola ameriken pou mwen, yo pran 4860 dola ayisyen pou mwen. Men se mesye k ap deboure, mesye jij depè te vin avè yo a, se yo k pran kòb la anndan an. Mesye jij depè te vin avè yo a, polisye yo ye? Non, mesye, bon, mesye yo vini nan yon bis, nan yon otobis. Bis la pote nèg sa yo sèlman, yo pa pote lòt moun. Ki tip de nèg yo ye? Nèg zanno nan zòrèy, bout pantalon, se nèg sal a sapat, pye boyo, ou pa konn kote nèg yo sòti. Non, yo sòf ke vin fè degèpisman. Yo pran yo pou vin pran bagay deyò. Ou di se yon jij de pè ki vin a mesye sa yo? Wi, yon jij de pè ki vin avè yo. Jij de pè a li nan, li nan. Ou konn non jij de pè sa? Li te ekri non ti papye nan men m, men se jij de pè Kafou Ayopò li ye. Kafou Ayopò. Ok, pa gen pwoblèm. Donk, n ap mennen ankèt pou nou kapab konnen. Ou di nèg yo pran anpil kòb pou ou, e lè w mande jij lan pou ke li fè w rekipere kòb sa, kisa l di w? Wi, mwen di jij, li te kanpe nan poto sa a, mwen di jij, men mesye yo pran kòb anndan bifèt lan, men bifèt la, Pou nou pa di se deyò kòb la pèdi. Men tan kòb, sa m genyen an, se kretyèn mwen ye, se konsa m pale. Se li m di mwen genyen. Mwen di, men mesye yo pran tan kòb pou mwen nan sa wi. Tan kòb ayisyen, tan kòb ameriken. Li di m, o, sa w ap di m la? M pa t di nou met bagay deyò. M di, men jij, ou pa ban nou tan la pou nou te pote bagay deyò, pou nou te mete bagay nou deyò. M di, men mesye yo poko ale, tou fè mesye yo kanpe la pou pran kòb mwen ban mwen, paske se kòb pou m okipe afè pitit mwen. Lè m pale avè l, li di, o wi, tout sa k te andan an, tout, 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 tout se fatra si nou pa t mete yo deyò. Donk se yon jij de pè k reponn ou konsa? Konsa, konsa. Ki tip de moun ou di yo te vin ansanm avèk pou?